Bonjou, bonswa entènèt, sa pral depan nan lè wap tande gade videyo sa. Pa bliye peze bouton abòne a epi like videyo a paske gen anpil sipriz pou ou. Jodi a nou vin moutre ou kòman ou menm kap viv Brezil ki deja gen aplikasyon 99 ou isi a ki se 99, kòman pou rele yon Uber oubyen yon 99 chofè kap vin pran w lakay ou ki pou al avè w nenpòt kote ou vle. An nou swiv avè m. Ou menm ki deja gen aplikasyon an, w ap antre ladan l. W ap tann li mache. Epi l ap parèt yon ekran konsa. Kankou kote m ye a, tou pre m nan la gen 2 chofè. Kisa w ap fè ou menm? Sa pral depann nan zòn w ap viv la. Sa yo se kote mwen menm m te gentan ale deja, m te gentan rele pou m ale. Kankou ou menm ki ta vle rele, m ap montre w yon egzanp kòman pou fè sa. W ap gade nan ekran telefòn ou, w ap wè yon kote ki make Para onde vamos. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè anlè a make Localização atual. Epi w ap wè pi ba a make Para onde vamos. W ap prale sou Para onde vamos la. Epi l pral ba ou pou dijita ki kote w prale. Pa egzanp, mwen prale nan Rodoviária de Toledo. Epi w prale, w ap ekri Rodoviária Toledo. Epi w ap swiv. Li pral parèt anba nan lokalizasyon an. Pou ale nan Rodoviária Toledo a, l ap bay 4 kilomèt. Epi w ap klike sou li. Imedyatman w fin klike sou li, epi li pral parèt pri a. Mwen menm m gen yon bonis ki se 54 pousan, li pa m nan parèt 4 reyal 20. Men pou m ale nan Rodovia a k ap bay 4 minit, l ap koute m 9 reyal 20 centavos. Ou menm ki gentan enterese ou vle ale nan Rodovia a, kisa w fè? Yon egzanp, si mwen menm m ta prale, epi m ap konfilma. M ap peze konfilma. Epi l ap chache chofè a. Imedyatman ou pa deside, ou annik ale, ou kansela vwayaj ou. Vwayaj la kansela, sa vle di m pa rele ankò. Se konsa, ou kapab rele yon chofè ou menm k ap viv Brezil pou ale nenpòt kote w ap viv la. Sèlman mete adrès yo byen, toujou konfime yo kòman yo sòti. M swete nou pase yon bòn aprèmidi.